2 vèsè premye, li di, sèpan se yon bèt ki pi rize sou latè. E konsa l ye. Dèfwa l fè san, l fè kòmsi l pa sou ba w, epi l ap wè kòman pou l te ka devore w. Konprann? Fanm nan pral obeyi ansanm avèk vwa dyab la, a vwa èlmi an, pou l ka kòz nou menm gason peche. Oh yeah. Se akoz peche fanm ki lakoz gason ap travay di san de mond. Hey! Se akoz malediksyon sa ke fanm fè antre nan mond, se koz sa ki fè gason ay ap redi di nan savann nan pou l okipe fwaye. Paske m konnen gen moun ki ap di a men gen gason e sa fè gen gason ki pral pi parese wi sou sa w t ap di a. A wi, men se lapawòl. Al konsilte Bondye. Paske Bondye, piske ke fanm, wè si w ap li nan pwochèn vèsè a, piske fanm nan fin fè gason an manje fwi a, alò ki sa k pase? Gon yon santans ki pral pwononse. Gon yon santans ki pral pwononse kote Bondye pral di, piske w soumèt avèk madanm ou, men sa w pral fè. Fi a, l ap gen de doulè. Konprann? Lè l pral akouche. L ap gen de doulè ki di lè l pral akouche. Ou menm gason pou okipe madanm ou, paske si n ta, si n ap rete nan Jenèz chapit 2, w ap wè Bondye te ba nou pouvwa pou n domine sou latè. Konprann? Paske latè, wòl li, wòl latè, se te travay pou l te okipe nou, pou l ba nou manje kòmsadwa. Alò, depi lè ke fanm fin sedwi pa dyab, oswa depi lè fanm fin sedwi pa lisifè, anben, se sa ki vin repwodui anndan jaden an, ki koz nou menm, jounen jodi a, antanke lòm, n ap soufri, oswa lanati vin ap soufri. Hey, vèsè yo anpil! Ay, fò n rive kote nou vle rive a. Akoz de sa, fanm vin lakòz gason vin resevwa yon santans akoz nou obeyi avèk la vwa di fanm. Ebyen, n ap rantre tou brèf nan pawòl la. Anben, kisa k vin pase jounen jodi a? Labib rakonte, li di ke lè lòm potko peche, Lè fanm avèk gason potko peche, oswa lè Adan e Èv potko peche nan jaden an, ki sa k vin pase? Lòm te kò touni. Konprann? Otomatikman ke dyab la fin fè yo peche, nan vèsè 7 la, nan vèsè, nan chapit 3 w ap jwenn pawòl la toujou. Konprann? Otomatikman ke dyab la, oswa Lisifè, vin fè fanm peche, fè gason peche, Alò, yo te konn ap mache kò touni, yo vin rann kont yo kò touni. Hey guys! M pral ba nou verite a wi. Jounen jodi a, koz de la parole de Dieu, Bondye fin, dyab la fin fè ke moun, mesye dam yo peche dan le jaden d'Eden. Lè Kris, lè Dye pral mete yo deyò nan jaden an pou yo pa tounen al manje rès sa k te rete a, anben ki sa k pase? Bondye tra, Bondye mete yon vètman sou yo paske yo t ap kouri, paske yo kò touni. Mesye dam yo te kò touni. Konprann? Bondye kreye yon fason li mete yon vètman sou yo, li kouvri nidite yo paske yo vin rekonèt yo kò touni. Hey guys, men pawòl la, l ap rive sou. Ebyen, jounen jodi a nan dènye tan sa, kisa nou vin wè? Menm jan ke dè le kòmansman ke dyab la te itilize Èv dan le jaden d'Eden, enben se konsa nan dènye tan sa, dyab la still toujou ap itilize lè fanm. Yon jèn gason oswa yon pastè konn rete l ap byen l ap byen preche levanjil, li gen onksyon anndan l, epi kiyès ke dyab la pral itilize? Se yon fanm kont pastè sa. Hehey! Menm jan sa k sot pase apot apot Amel la fè, malgre se pa t yon verite. Li itilize yon fanm kont li. Menm jan pastè Makès, men sa k sot pase l la la. Hehey! Hey guys! Verite k ap pale. Ya! Tèm mesaj la di, Les femmes sont des instruments du diable. Nan dènye tan sa, oswa nan dènye tan sa ke n ap viv la, nou remake lòm t ap kouri paske nidite yo te deyò, Adan, Èv, où es-tu? Je suis nu! Woy, kòman w fè konnen w nu? Sèpan an fè m manje fwi a, m vin wè m kò touni. Hehey! Jounen jodi a, yon jèn fi pa santi ke l wont pou l kanpe sou yon rezo sosyo, tout tete l deyò, tout pil devan l deyò, tout nidite l deyò. Se ke dyab la gon travay ke l ap fè atravè lè fanm. Se ke lè w ap gade sou tout rezo sosyo, se medam yo plis ke dyab la itilize pou yo fè de salte anndan mond sa. Alò se verite sa ke n ap pote ba ou. Nou se frè e di verite. Nan 1 Korentyen chapit 4 le vèsè 1 Korentyen chapit 7 le vèsè 4, li di ke la fanm n'a pas autorité sur son propre corps. He he! Leseyè ban m vole pou lapawòl sa. Wi. Li di ke fanm nan pa dwe gen otorite sou kò l. Gen de eleman ki kapab gen otorite sou kò fi a. Kiyès li ye? Premyèman se mari w, lè w se yon moun marye. Se ke mari w gen otorite sou kò w. Hey, hey! Hay! Dezyèm moun ki gen otorite sou kò w, se Lesentespri oswa Dye oswa Jezi Kris. Hey! Ayayayayay, m ap pale. Nan dènye tan sa, kisa nou wè k ap fèt? Hey, hey! Fanm yo bay lisifè otorite sou kò yo. E sa fè ke yon jèn gason konn ap dòmi, lè w gade ou wè yon espri fanm ki vini vin kouche avè w nan dòmi. Lè w leve demen maten, ou wè tout rad ou sal. Hey, m ap pale nan tan an. Si gen de pastè k pa di w verite a, m ap di w li. Paske m p ap kite onksyon pawòl sa k ale konsa san ke m pa pataje l. Oh yeah. Hey guys. Ya. Nan 1 Korentyen chapit 7 le vèsè 4, li di la femme n'a pas autorité sur son propre corps. Se ke fi ou pa gen otorite sou kò ou. Hey! Jodi a kisa, kisa, tout sa ke dyab, tout sa ke Bondye di, dyab la menm li fè, li vini li defèt yo. Li kontredi sa ke Bondye di nan pawòl li. Si Bondye di fi a ou pa dwe mache kò touni, ou dwe se yon fanm vertueuse, anben kisa l fè? Li vin nan lespri fi yo, li fè yo mache kò touni. Li fè yo ap gaye pay nan savann nan. Alò se frè e di verite. Se pawòl sa. Pawòl la vin sou lèv nou. Nou pa ka kite l pase. Ay nou santi ke nou, nou santi n resevwa manda pou n preche pawòl. Ayayay, amen. Alelouya. Nou santi ke n resevwa manda pou n preche pawòl sa. Se ke nou di w, fanm san Kris